w konyen kote w ka wonn Traoré. E pa sou Facebook pou nèg la di l rebèl. Se met pye l atè pou l ap fiziye opresè. Se pa kanpe nan kan Mateli fè w 6 dwèt nan mouda w, w ap fè mizansèn, e kon lòt k ap fè yon revolisyon, zam dlo piman ke yo rele Guy Philippe. A tout sa abolotcho. Epi blan pa konn itilize yon nèg pou nèg la vin goumen pou pèp. Depi blan itilize w yo konyen w. Premye bagay lòm blan fè yon nèg nwè, depi w dò avè w, li kraze chita w pou pa gen okenn lespri zansèt ki ka desann sou kò w. E depi yon nèg konyen yon fanm fè madivin, lespri zansèt pa desann sou kò l. Pou yon nèg rebèl isi, fò l boule anbasad, fò l ap tiye milat, tiye siryen libanè, pete kou tout etranje k atè a la. Lè sa m pral konn si nèg la rebèl. An al kaka, ou pral mouri ou menm, grapyay. Nou ranse la bagay grapyay. Pwofesi k akonpli sou Burkina Faso, Lafrik la. Ou konn depi kilè la l ap kouve? M pa di nou Che Guevara te gentan pote boure nan batay li t ap fè pou l te delivre tout Amerik, Lafrik anba sistèm e Babilòn nan. Yo manje sann.